peyi, zafè pèp ayisyen an. Se sa k fè, nou menm, n ap mande yo pou yo chita ansanm, pou yo sòti pwopozisyon inik sa a, pou nou konnen pou gouvènman tranzisyon de ripti a pral sou pye, paske 7 fevriye, wè pa wè, jan l pase l pase, prezidan Jovenel dwe kite palè a. Bonè, bonè, bonè! Bonè, bonè! Si nou pa gentan fòse l pou l kite avan jou a. Se sa k fè nou menm nan baz yo, n ap mande 7 fevriye nou konnen Jovenel prale, nou tout moun, n ap toujou goumen, depi demen n ap goumen, jiska 7 fevriye, jiska la viktwa final. Nou menm nan Fòs Dèlma, nou p ap jwe, nou p ap bese lèbra, n ap toujou atake lari a, n ap toujou atè a. Se sa k fè nou mande tout pèp lan, demen si Dye ve, pran lari an pou n al mache, pou n al revandike, pou n al rele anmwe. Nou p ap pran presyon dekrè. Si nou te konn mete 10 kawotchou, kounye a se 20 n ap mete.